Ki pa ka pale ansanm, ki pa ka pale. PM. Apre sa, kite m di sa m ap di an mwen menm. Sou prezidan Martelly, lopital la te kòmanse konstwi. Li te vini, lè l prale, li di, nan 2 semèn, lopital la sipoze reyabilite nòmalteman. Anojou, prezidan Jovenel vini, menm bagay la. Jounen jodi a, nou wè w vin la. Sa vle di, sou nan menm objektif la. Nou vle konnen, èske se show off k ap fèt? Paske tout vizit sa yo ki fèt, yo toujou di lopital la ap fèt, ap repare, fini. Jounen jodi a, nou gen sèl San Fwontyè. Nou gen sèlman San Fwontyè. San Fwontyè gen pou l ale. Jodi a, PM, nou swete ke ou menm ki vini la, e pa yon show off ki vin fèt ankò. E di ke nou ta swete wè avè w lopital la fini. Dezyèmman, nou ta swete ou di, anvan w deplase la, kilè y ap rekòmanse l, epi pou kilè l ap fini. Ok, kite m reponn. M kontan. Premyèman, m ap remèsye nou pou nou aksepte fè silans pou yon moun pale, pou m tande, pou m ka reponn. Dakò, chèf. Nou trè sivilize nan sans sa. Nou konnen mwen m pa nan show off. Non, nou konnen. Si m vin la, gon rezon. Sa fè m mal, lè m gade m wè yon lopital, Leta bay tout kòb sa deja. Pou l rive nan stad sa, pou lopital la rete la, epi m konnen ki kantite moun ki bezwen sèvis. Anpil. Donk, il fo ke tout swit travay yo reprann. Nòmal. Men m ka di w. Si m di w demen maten m ap kòmanse, m ap ba w manti. Kounye a la, pou sa m wè la, m pral envite firm ki t ap travay la, envite minis finans lan, envite tout moun ki enplike, minis sante a wè l avèk mwen la, li vin la pou sa, pou n gade, pou nou wè konbyen kòb ki bay deja, konbyen kòb ki rete pou bay, e kisa yo bezwen rapidman pou yo kòmanse. Ok. Sa, mwen menm sa m swete, e se sa ke prezidan avèk mwen nou antann nou sou li. Antre 3 mwa e 6 mwa fò travay la ta fini. E sa n te panse. M antre la mwen wè gen anpil travay toujou. Se yon pwofàn mwen ye nan kesyon jeni sa. Donk nou pral travay ak konpayi an e m ba n garanti. Sa m ta swete nan mitan nou ki la a, nan mitan nou ki la a, pou m ta gen youn, de ou twa moun ke m ka kominike avèk li o non de nou tout, ki kapab swiv avèk mwen sa k pral fèt. Egzakteman. Se sa nou Se pa annik voye monte. K ap swiv avèk mwen sa k pral fèt. Jou m ap pran randevou ak firm nan, m ap mande nou pou nou la. Pou nou menm ki enterese nan zòn nan, pou nou vin chita, pou nou tande, epi pou nou konnen egzakteman èske se nan 3 mwa, èske se nan 6 mwa, èske se nan 1 an. Paske pa bliye, gen de bagay nan lopital la. Fini konstriksyon an se youn, e fò w ekipe lopital la. Se yon bèl lopital, 100 li. E m konnen jan moun ap soufri la. Lè gen yon ti pwoblèm, tout moun ap kouri adwat agoch. Gen lopital la, la pa gen rezon pou n pa mete l an fonksyon. Lè n fè l, se pa pou popilasyon, li bon pou gouvènman, tout sa voye kanmenm Li bon pou lapolis la, bon siyal, li bon pou lapolis, li bon pou tout moun. Donk, mwen ba n garanti, sa m ta swete la, nou pa fè yon pakèt diskisyon nan nou menm la, kòm 3 moun k ap aksepte, m ap ba yo randevou. Talè, toujou, toujou, non! Gen toujou, men non!